Everybody back up! Stand down! Bonjou, bonswa, se yon plezi pou nou rantre lakay ou. Enben, nou pote yon nouvo nimewo pou ou. E jodi a, nimewo ke nou pote pou ou la, se yon nimewo sou sinema ayisyen. Ayiti sou gran ekran, 2 gran fim ki mete, ki fese konfyans nou. Ayiti sou gran ekran, 2 gran fim ki fese konfyans nou. Byenvni sou chanèl la, byenvni, non pa m se Emerson Vilbrun, se yon plezi pou nou ansanm avèk ou kote nou pral fè ti pale sou kilti nou, reyalite nou ak ekspresyon ayisyèn. Jodi a nou mete limyè sou 2 fim ki frape lespri nou e ki fè bri Ozetazini Damerik. 2 fim sa yo se July 7 ak Kidnapping. Se pa fim nòmal sa yo, se temwanyaj, se refleksyon, se kout pwen pou konfyans kolektif nou. July 7, yon dat ki pap janm mouri. July 7, yon fim pa Robenson Laurince, se pa sèlman yon istwa, se yon moso verite, verite sou lannuit kote tout bagay te chanje. Fim nan retrase asasinay prezidan Jovenel Moïse epi mennen nou nan chòk pèp la, doulè ak kesyon san repons. Laurince pa ba nou aksyon pou fè frison, li ba nou silans pou reflechi. Li montre nou vizaj nou ki blese, men ki nesesè. Sa a, se pa sinema pou amize, se sinema pou leve konfyans. Ann gade ansanm. DEA operation! Everybody back up! Stand down! Machin, monte! Se yon operasyon li ye! Renel se yon jèn gason ki gen yon plan an Ayiti pou l fè bannann. Renel, si w sote kounye a la, m ap ba w rejim bannann. Konbyen kawo w foure? Pale fò pou moun yo tande w. 15 pi. Lwa yo pale! Ha ha ha! Mwen pa ka konn apre Bondye ke gen yon moun ki gen plis pouvwa ke mwen nan peyi sa. Se mwen menm ki prezidan an. El panse ke e Bondye l te ye. Nou pa vle rate fwa sa. Nou asasinen prezidan an. Nou anprizone prezidan, nou egzile prezidan an. Men gen yon grenn kokenn prezidan ki kokenn nan gòj nou. Kounya, ann pale de kidnaping. Kidnaping, imaj, sati ou reyalite sou reyalite cho. Se yon bijou sinema pa Bruno Mural, fim sa a pa pè. Li pa pè ri sou sa ki fè nou kriye. Se yon sati ki pran fenomèn kidnaping nan e ki mete l sou gran ekran ak entèlijans ak kouraj. Ak entèlijans ak kouraj. Se pa fè blag sou doulè pèp la. Li denonse sistèm nan ak tout ipokrizi li yo, li mete lanmò ak lajan sou menm balans epi li kite nou mande èske nou tounen biznis sou do pèp la. An nou gade ansanm. Kòf sa vrèman, man. Benjamin, ton fils a été kidnappé. Quoi? Ki mwen 12 è tan ou pote 300 000 dola. Chèf, tout bagay sou kontwòl, wi. L'élection en Haïti. Toulè 2 fim sa yo se sin ke sinema ayisyen an ap leve kanpe. Pa ak gwo estidyo, men ak fòs kreyativite, ak mizè ki vin mizik, ak doulè ki tounen mesaj. Dyaspora reponn, chak sal Ozetazini Damerik de diferan state, de diferan zòn, te full a krake pou vin gade July 7 ak Kidnapping. Moun yo ap debat, ap reflechi, ap bat bravo. Se pa ti bèl nouvèl sa pou kilti nou. Si w poko gade July 7 ak Kidnapping, w ap rate yon ti moso reyalite k ap chanje fason ou wè Ayiti. Pataje epizòd sa a, mete July 7 Kidnapping sou rezo sosyo epi soutni sinema lakay. N ap tande w nan pwochen epizòd la. Pa bliye, nou pa vin pou n amize sèlman, nou vin pou n reveye lespri. Mèsi tout moun! Non pa m se Emerson.